Donk, si pwosesis pa Abraram nan ta va pran 10 minit, pou l ta sikonsi 320 moun, l ap pran 3200 minit. Pou nou kapab jwenn konbe è ke l ap bay, n ap pran 3200 sa, nou divize l pa 60, li bay 53,33 zè. Pou nou kapab jwenn konbyen jou, n ap pran 53,33 sa, n ap divize l pa 24, li bay 2,22. What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a nou pral li ansanm Jenèz chapit 17. Jenèz chapit 17, se yon chapit ki gen anpil bagay ladan l ki pa fè sans e ke nou pral wè yo ansanm. Te gen yon lè, m te menm jan ansanm avèk ou. M te konn ale legliz, m te konn li Bib la paske yo mande m pou m li. Men kounye a la, m pa non sèlman li Bib la pou li, men m li Bib la pou m kapab konprann. E se pandan ke m fè yon rekil nan kesyon relijyon e ke m kòmanse li Bib la e ke m kòmanse konprann yon seri de bagay. Liv sa, yo di nou se yon liv ki enspire de Dye. Men mwen menm, lè mwen li liv sa, m pa wè ke se yon liv ki enspire vrèman. M wè se yon liv ke lèzòm ekri, se just rezilta imajinasyon lèzòm. Alò m vle w prete anpil atansyon a chapit sa, paske gen anpil bagay, si w pa prete atansyon nan yo, ou p ap vrèman konprann. E m pral detaye tout bagay yo pou ou, pou w kapab byen konprann. Jenèz chapit 17, li kòmanse konsa, Lorsqu'Abraham fut âgé de 99 ans, l'Éternel apparut à Abraham et lui dit, Je suis le Dieu Tout-Puissant, marche devant ma face et sois intègre. J'établirai mon alliance entre moi et toi, et je te multiplierai à l'infini. Abraham tomba sur sa face, et Dieu lui parla en disant, Voici mon alliance que je fais avec toi, tu deviendras père d'une multitude de nations. Alò, si nou byen gade nan vèsè sa, nou kapab wè nasyon sa ekri avèk S. Men si nou retounen nan Jenèz chapit 12, nan vèsè 2 a, nou kapab wè ke li di, Je ferai de toi une grande nation, men poutan nasyon sa pa ekri avèk S. Sa ki enpòtan nou kapab wè la, se ke nan Jenèz chapit 12, Bondye te ap pale ansanm avèk Abraram, li te di ke li pral fè yon gran nasyon, paske li pral bay yon pitit ki rele Izaak. Men vin gen yon bagay ki pase nan Jenèz chapit 16, kote ke Abraram te kouche avèk yon sèvant, e ke sèvant la pral fè yon pitit tou. Donk, atravè pitit sa, Bondye pral beni Abraram ankò, li pral fè pitit la vin devni yon gran nasyon. Abraram p ap gen yon sèl nasyon, Abraram ap vin gen plizyè nasyon ki soti nan li. Donk, se sa k fè la, nan Jenèz chapit 17, nou kapab wè yo mete nasyon sa avèk S. Nou kapab wè yon lòt fwa ankò yon Bondye ke yo imajine selon nou menm lèzòm, yon Bondye ki pa konnen sa k pral pase. Paske nan Jenèz chapit 12 la, se kòmsi Bondye pa t konnen si Abraram ta pral kouche avèk sèvant lan e ke yo ta pral fè yon timoun, e ke li te just pwomèt yo ke li pral papa yon gran nasyon. W ap wè li mete nasyon sa o sengilye, une grande nation. Nasyon sa pa gen S ladan l. Paske li pa t konnen si Abraram ta pral kouche avèk Aga. E ke lè l vin konnen ke Abraram kouche avèk Aga e ke yo pral fè yon timoun, e ke li pwomèt Aga tou ke timoun nan ke li pral fè a, li pral devni yon gran nasyon. Donk la, Abraram pral gen plizyè nasyon ki soti nan li menm, e ke nan Jenèz chapit 17, li di w ke ou pral papa miltitid de nasyon, donk li vin plizyè nasyon. Èske w byen wè niyans ki gen nan sa? Nou konnen byen yon Bondye ki deja konnen tout sa k pral pase, depi nan Jenèz chapit 12, li t ap gentan di w ke ou pral papa yon miltitid de nasyon, e nasyon sa t ap gentan pran S paske li t ap gentan konnen ke kisa Abraram avèk Sarayi ta pral fè ansanm avèk Agar. Se jis pou m montre w yon lòt fwa ankò kote ke se de moun ki t ap ekri de zistwa e ke gen de bagay ke yo pa t pran an kont. Donk pa gen anyen ki enspire vrèman jan ke moun yo ap fè nou kwè l la. N ap kontinye. Vèsè 5, On ne t'appellera plus Abram, mais ton nom sera Abraham, car je te rends père d'une multitude de nations. Wè ankò, yon lòt nasyon avèk S ki diferan de sa nou te wè nan Jenèz chapit 12. E nou konnen nasyon sa yo, se nasyon k ap soti nan bò Izaak, ki se pitit ke l pral fè avèk Sarayi, e nan bò Agar, ki se pitit sa ke Abraram te fè ansanm avèk yon sèvant li. Vèsè 6, Je te rendrai fécond à l'infini. Je ferai de toi des nations, nasyon sa ankò avèk S, et des rois sortiront de toi. J'établirai mon alliance entre moi et toi et tes descendants après toi, selon les générations. Ce sera une alliance perpétuelle. M vle nou soulinye mo sa paske n ap gen bezwen pou li. En vertu de laquelle je serai ton Dieu et celui de ta postérité après toi. Je te donnerai et à tes descendants après toi le pays que tu habites comme étranger, tout le pays de Canaan en possession perpétuelle, et je serai leur Dieu. Dieu dit à Abraham, Toi, tu garderas mon alliance, toi et tes descendants après toi, selon leurs générations. Epi la, li pral bay alyans lan. Nan vèsè 10, li di, C'est ici mon alliance que vous garderez entre moi et vous et ta postérité après toi. Tout mâle parmi vous sera circoncis. Vous vous circoncirez et ce sera un signe d'alliance entre moi et vous. Donk la, nou kapab wè ke Bondye bay Abraram yon alyans. Li di ke tout mal, tout gason ki genyen nan fanmi lan, nou tout nou sipoze sikonsi. Vèsè 12, À l'âge de 8 jours, tout mâle parmi vous sera circoncis, selon vos générations, qu'il soit né dans la maison ou qu'il soit acquis à prix d'argent, de tout fils d'étranger sans appartenir à ta race. Bondye di, pa genyen okenn esepsyon, tout moun ki fèt nan kay ou a, oubyen ki moun ke nou t achte avèk lajan, nou sonje esklav yo, donk esklav se te de byen e ke ou te kapab achte de esklav. Li di menm esklav k ap viv nan kay ou, donk yo sipoze sikonsi. Si nou fè yon ti kout pye nan Galat 5 vèsè 2, nou wè li di, Voici, moi, Paul, je vous dis que si vous faites circoncire, Christ ne vous servira de rien. La nou kapab wè Ansyen Testaman avèk Nouvo Testaman yon ti jan dozado, paske la, Abraram ansanm avèk Bondye fè yon alyans e ke Bondye di, tout moun ki soti nan linye sa, nou sipoze sikonsi. E nou kapab wè nèg sa yo ki nan Galat ki t ap ekri pati sa, e ke se de moun ke yo di ke Bondye tou te enspire pou kapab ekri sa yo, e ke nou kapab wè nèg sa yo di ke mwen menm, m di nou, si nou sikonsi, Kris p ap sèvi nou anyen. E kiyès ki Kris? Kris se menm Bondye a. Alò, teyolojyen yo pral di w ke kounye a nou sou lagras e ke nan tan sa moun yo te sou lalwa e ke se pa menm bagay. Men, si nou gade nan Jenèz chapit 17 nan vèsè 10 la, w ap wè alyans sa pa te gen kondisyon ladan l. Se te yon alyans enkondisyonèl. Li pa te di ke jiskaske nou vin sou lagras. Li te di se yon alyans ke m ap fè ansanm avèk ou e avèk posterite w. Donk, tout moun ki soti nan linye ou, tout moun ki se desandan Abraram, yo sipoze sikonsi. E si nou gade nan Jenèz chapit 17 vèsè 7 la tou, nou kapab wè li di ke ce sera une alliance perpétuelle. Pèpetyèl la ki vle di pou toujou, se yon bagay k ap dire pou toujou. Donk li pa te di jiskaske nou vin nan lagras, se yon alyans m fè avè w pèpetyèl, pou toujou. Verset 13, On devra circoncire celui qui est né dans la maison et celui qui est acquis à prix d'argent. Et mon alliance sera dans votre chair une alliance perpétuelle. Mo a retounen ankò. Pèpetyèl, se yon alyans pou toujou, san kondisyon. Verset 14, Un mâle incirconcis qui n'aura pas été circoncis dans sa chair sera exterminé du milieu de son peuple, il aura violé mon alliance. Donk, Bondye di la, yon moun ki pa sikonsi, ou vyole alyans lan, e ke y ap ekstèmine w pami pèp la. Donk, an dotre mo, yo kapab menm tiye w si w pa sikonsi. Verset 15, Dieu dit à Abraham, Tu ne donneras plus à Saraï ta femme le nom de Saraï, mais son nom sera Sara. Je la bénirai et je te donnerai d'elle un fils. Je la bénirai et elle deviendra des nations, ankò nasyon avèk S, des rois de peuples sortiront d'elle. Abraham tomba sur sa face, il rit et dit en son cœur, Naîtra-t-il un fils à un homme de 100 ans? Et Sarah, âgée de 90 ans, enfanterait-elle? Et Abraham dit à Dieu, Oh, qu'Ismaël vive devant ta face. Dieu dit, Certainement Sarah, ta femme, enfantera un fils, et tu l'appelleras du nom d'Isaac. J'établirai mon alliance avec lui comme une alliance perpétuelle pour sa postérité après lui. À l'égard d'Ismaël, je t'ai exaucé. Voici, je le bénirai, je le rendrai fécond et je le multiplierai à l'infini. Il engendrera 12 princes et je ferai de lui une grande nation. J'établirai mon alliance avec Isaac, que Sarah t'enfantera à cette époque-ci de l'année prochaine. Lorsqu'il eut achevé de lui parler, Dieu s'éleva au-dessus d'Abraham. Verset 23. Abraham prit Ismaël, son fils, tous ceux qui étaient nés dans sa maison et tous ceux qu'il avait acquis à prix d'argent, tous les mâles parmi les gens de la maison d'Abraham, et il les circoncit ce même jour, selon l'ordre que Dieu lui avait donné. La, m vle ke w kapab ban m yon atansyon soutni, paske gen yon bagay ki trè enpòtan ke m pral fè w wè la. Soulinye ke li di ke Abraram pran tout moun ki nan kay li, ni pitit li, ni esklav, tout moun ki nan kay li, epi li sikonsi tout moun sa yo le menm jou. Soulinye sa, le menm jou. Si n fè yon ti kout pye nan Jenèz chapit 14, nan vèsè 14 la, nou wè ke li di Abraram te pran 318 de ses plus braves hommes. Alò, pou moun ki pa ko gade videyo ke nou te fè sou Jenèz chapit 14, te gen yon dyèl e ke Abraram te pran 318 moun nan sèvitè ke li gen yo, 318 de ses plus braves. Sa vle di ke gen de nèg ki te brav ke Abraram pa t pran. Donk la, nou kapab gen yon ide de kantite moun ke Abraram sikonsi nan jou sa. Si nou pran 318 òm sa yo, plis Abraram ansanm avèk Izmayèl, sa fè 320. E sesi, se pa jenewozite ki fè nou pran 320 moun, paske sonje ke se te 318 de ses plus braves, e ke gen anpil lòt moun ki te brav ke Abraram pa t pran, e ke sa k pa t brav yo li menm, li pa t menm pran yo menm, ni konte timoun. Nòmalman, pwosesis sikonsizyon an pran anviwon 10 minit, e sesi se medsin modèn, kote nèg yo gen tout aparèy pou yo kapab fè operasyon an. Donk, imajine w Abraram, ki pa yon medsen, ki pa konn anyen nan medsin, ki pral fè sikonsizyon pou 320 moun, paske tèt li ladan l. E se pa yon bagay ki te konn fèt deja. Donk, se pa yon pwosedi ke Abraram te konn wè kote moun te konn fè deja. Donk, sa pral pran plis tan ke 10 minit. Men, kòm nou se bon moun, e ke pa jenewozite ankò, n ap di ke Abraram fè yo chak 10 minit vrèman. Donk, si pwosesis pa Abraram nan ta va pran 10 minit, pou l ta sikonsi 320 moun, l ap pran 3200 minit. Pou nou kapab jwenn konbyen è ke l ap bay, n ap pran 3200 sa, nou divize li pa 60, li bay 53,33 zè. Pou nou kapab jwenn konbyen jou, n ap pran 53,33 sa, n ap divize li pa 24, li bay 2,22. 2,22 sa ki se 2 jou ansanm avèk 5 è de tan non-stop, sa vle di san poz. Ou imajine w ke Abraram ap fatige kanmenm, donk fò li ta pran yon ti poz. Donk fò Abraram ta fè pou pi piti 2 jou ap travay san kanpe, san nou pa pran an kont nèg ki pral fè ridikil, paske ou imajine w, menm lè se yon sèvitè e ke Abraram pral di, monchè, desann pantalon w paske m gen operasyon m pral fè pou ou la. Gen anpil nèg ki pral fè ridikil. Donk se yon operasyon ki ka menm rive nan nenpòt 3 jou. E sesi se pa jenewozite kote ke nou di ke Abraram ta va pran pou pi piti 10 minit pou l fè sikonsizyon an. E menm si Abraram ta va pran 5 minit pa sikonsizyon, li t ap pran plis ke yon jou non-stop. Èske pou ou menm sa se yon bagay ki fezab? Pran ti tan w pou w kapab byen reflechi a sa. Kòm nou konnen ke se yon istwa imajinè e ke sa yo pa t janm fèt vre, donk nou pa gen pwoblèm avèk sa. Men pwoblèm nan kòmanse se lè w kòmanse di ke se Bondye ki enspire moun yo pou yo kapab ekri sa yo e ke se yon seri de istwa ki te vrèman fèt vre. N ap kontinye nan vèsè 24, Abraham était âgé de 99 ans lorsqu'il fut circoncis. Ismaël, son fils, était âgé de 13 ans lorsqu'il fut circoncis. Ce même jour, Abraham fut circoncis, ainsi qu'Ismaël, son fils. Et tous les gens de sa maison, nés dans sa maison, ou acquis à prix d'argent des étrangers, furent circoncis avec lui. Ce même jour, se pa jenewozite nou di w ke nou ba w 320 moun, men w ka wè ke te gen plis moun ki sikonsi, epi li di ce même jour, yon bagay ki totalman enposib. Se la ke n ap mete yon fen avèk videyo nou pou jodi a, n ap mande w pou kapab abone ak chanèl la, pa bliye pou kapab tou like epi kite yon kòmantè pou nou. Pa bliye tou pou kapab pataje videyo sa sou tout rezo sosyo. Pa janm bliye sa, kesyone tout bagay.